Monchè, antanke yon peyi k n ap viv ladan, peyi a gen prezidan, e gen minis, gen tout. Lè w ap gade pou wè si jèn ap dòmi nan vye kay blòk ki poko menm fini. Sa tris, sa tris. Si m te gen kòb, m t ap leve ti nèg la. M pa t lakay men mwen tou, se pa tèlman m bon konsa. M pa gen yon bon avni konsa. Pou m pa gen lajan pou m te ka ede, men si m te gen m wè sa m t ap fè. Yo toujou di yon bagay, kote ki gen chèn, pa gen kou, kote ki gen kou, gen chèn. Sa tris anpil wi, pou ti jèn sa. Sa pote m nan tèt, sa pote m nan tèt. Waw, sa nan. Aswè a, si m pa fè ti kabrit sa, sa ka fè m pa ka dòmi. Waw. Tonton! Tonton! Reveye w, tonton. Kòman w ye, tonton? Kòman sa ye, ti gason? Trè byen, tonton. Ah, ou fenk desann? Wi, m fenk desann, ou konnen. Paske gen lontan m pa wè w nan kanton an. Ou fon sit, non, fon sit. Non, m pa t la, m te fon. Kòm ou wè m pa gen chèz, fon sit, fon sit. Ok, ok, tonton. M te fon janbe. Dèyè? Dèyè a. Janm bò kote w menm? Bon, m te Ozetazini, m t al fè de twa zan la. Apre sa, ban m nouvèl moun Ayiti yo non. A monchè, m la m ap gade kote moun Ayiti ap pase anpil mizè. Mizè menm bon. Anpil mizè. Oh, yon peyi ki gen prezidan pa ka gen mizè toujou, tonton? A monchè, genlè kote w soti a k pa bèl sa? Non, kote m soti a pa gen kesyon de mizè. Monchè, ban m di w. An menm tan, m sonje sa gon sou bagay ki sot pote m ala tyenk, ala tyenk, lè m di w sa. Lè m di w sa, sajès. Wi, tonton. Sa pote m ala tyenk, sajès. Wi. Pandan m ap pase pa yon bwa la, m kwaze yon ti nonm. Pandan m sou kote ti nèg ap dòmi an, m wè sajès. E pa menm kote pou yo ba kochon manje non. Kote m soti a, pa gen bagay konsa. Tout timoun gen ankadreman. Pa gen bagay konsa. Se sa, se sa. Men kote w soti ak Ayiti pa menm yon kote ki gen prezidan, kote ki gen yon pakèt an tèt yo, yo pran swen peyi a. Non, non, m konn, depi lontan m konnen an Ayiti se kraze brize, se nan sa yo bon. Men yo pa la pou ede pèsòn. Msye sajès, lè m di w sa pote m nan tèt, sa pote m nan tèt. An verite, an verite, si m te gen kòb, m t ap pran ti nonm nan. Ebyen, sa, mwen menm sa m te ka di w, èske w ka akonpanye m al montre m timoun sa? A sajès, monchè. Si w fenk desann, si w di w ap ede m, ti nèg la di w ap ede m. Lè sa m ap plis gen ankourajman. M ap ede w paske. A men mèsi, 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 mèsi. Paske se sa m fè. Mèsi, mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. E m vin espesyalman se pou m ede sa k pa ka pa yo. A, se sa? Wi. A ben, n ap fè avanse, sajès. Mèsi anpil, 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 anpil. Ann ale, ann ale. Waw. Bon soufrans, sajès. Wi. Bon soufrans, sajès. Byen, byen, byen. E la sa. Vini. Vini. Kòman w ye? Ta sanble se la w dòmi. Wi, la m rete. Nan kay sa m rete. Bon, kay sa poko fini, se la m rete. Kon, depi m piti, m te nan men grann mwen. Epi grann mwen te vin mouri nòmalman. Epi kounye a, e pitit te gen yo vin mete m deyò, m pa konn ya yo ba yo mete m deyò, kounye a m pa konn kote m dòmi, se la m arive, se la m rete kounye a. Monchè, ou tande? Ou tande? Ebyen, m sot kwaze ak tonton an la, li te pase m te wè w la, men kè l te touche l. Men, dèske l pa t gen ase posiblite pou l te ede w, li pa t oblije pale avè w menm. Ebyen, daprè tout sa li fin eksplike m, m te di l mennen m kote l te wè w la. Ebyen, depi jodi a, m refere w ke ou p ap nan lari ankò. Ou p ap dòmi la ankò. E vre? Non. M prale avè w lakay mwen. E sa t ap bon. M di w sa, m pwomèt ou sa, ou p ap nan lari ankò. Ann ale depi jodi a, ou se pitit kay kote m ap viv la. Ann ale. Mèsi Jezi. Akonpanye nou lepè, ann al lakay mwen. Non, konnen m p ap twò rete, m pran anba, m pral chanje vye bèf yo. Anben, Bondye konnen, tande, Bondye konnen. Mèsi anpil, wi. Dakò. Anben, m pa rete non. Ok, granmoun. Dakò. Pa gen pwoblèm.